Ou toujou tande gadyen ayisyen lè yo kenbe balon an di balon Manès. Men kot pawòl sa sòti? Cherestal Manès, ki te gadyen Racing Club Haïtien nan lane 70 yo, se te yon gadyen ki te kout anpil, men l te vole wo. Li te toujou di balon Manès pou l te fè koyekipye l yo konnen ke l gen kontwòl boul la. Depi l di balon Manès, tout defansè yo kanpe pou pa gen mezantant paske Manès gen kontwòl sitiyasyon an. Men, te gen yon match Racing Club Haïtien fas Violette. Racing t ap mennen 1 0 bonè. Men kou match la pral fini, Violette resevwa yon kònè. Violette te gen yon jwè ki te rele Pierre Bayonne, ki te parye li t ap fè gòl nan match la kanmenm. Yon jwè Violette choute kònè a, Bayonne rele balon Manès. Tout jwè Racing kanpe, epi Bayonne pase li fè gòl li byen fasil pou l te egalize. Slogan sa toujou ret nan foutbòl ayisyen an e a no jou, jèn yo toujou ap itilize l chak lè y ap jwe.